Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Ange Michel. Jodi a m pral pale nou de gwayav. Pye bwa ki donnen gwayav la rele gwayavye. Ebyen gwayav la li konbat enflamasyon, li lite kont ipètansyon, li anti-mikwobyèn, obezite, anti-oksidan, li ede w byen dijere, li bon pou po w, li ede w ak sante kè w, li bon pou dyare. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou nou pale w plis sou gwayav. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman ou ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Journal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Journal, n ap travay pou ou. Tizàn fèy gwayav la pèmèt ou redwi to kolestewòl ou, glikoz epi trigliserid. Gwayav la ranfòse sistèm iminitè ou. Ebyen, gwayav la gen vitamin C, li gen kalsyòm, potasyòm ak plizyè minero. Li rich an fib, li gen vitamin A, li gen vitamin B3, li gen fè, manyezyòm. Fèy la genyen anpil liteyin, li gen zeazantin ak likopèn ki bon pou zye nou ak kèk kansè. Syantifik yo jwenn gwayav la ede w elimine toksin ki nan òganis lan. Gwayav la ede w avèk radiko lib yo. Li lite kont timè, kansè pwostat, kansè tete, li lite kont radiko lib yo, li amelyore tranzit entestinal, li konbat dyare. Gen yon etid ki demoutre lè ou manje gwayav souvan sa pèmèt li ogmante to kolestewòl HDL la, ki souvan idantifye kòm bon kolestewòl, li bon pou kè a. Gwayav la ede patisipe nan estabilite glikoz lan nan san. Oubyen gwayav la li se yon solisyon natirèl pou pwoblèm dijestif. Gwayav la itil pou retabli flò entestinal. Li se yon remèd pou pran swen sentom plizyè pwoblèm gastwo-entestino. Gwayav la redwi kolik entestinal epi lite kont twoub lestomak tankou balònman. Lè ou fè tizàn fèy gwayav la li ede w elimine entoksikasyon alimantè. Li ede w konbat sendwom di kolon iritab. Gwayav la ede w konbat vè, parazit ki nan entesten w. Gwayav la se yon bon remèd pou anpeche devlòpman bakteri nan entesten w. Ebyen gwayav la tou li bon pou bouch ou. Gen pwoblèm ou gen nan bouch ou kapab itilize gwayav. Li ede w lè w blese nan bouch pou fè yon enfizyon avèk fèy gwayav la, li ap ede w anpil. Lè jansiv ou anfle, ou kapab fè yon ti enfizyon avèk fèy gwayav, l ap ede w dezanfle. Lè w gen jansiv k ap senyen. Ou kapab moulen fèy gwayav la pou ilsè bikal. Fèy gwayav lan tou ou kapab itilize l pou amigdal ak anjin, ou ka fè yon gagarism avèk li. Fèy gwayav la genyen yon efè antaljik pou soulaje doulè dan ak gòj fè mal. Fèy gwayav lan tou, ou kapab itilize l pou anemi. Fèy gwayav la li ede w ogmante kantite globil blan ou genyen. Fèy gwayav la ede w lite kont fatig. Fèy gwayav la ede w prevni epi konbat alopesi. Gwayav la jwe yon wòl kle nan fòmasyon kolajèn nan, yon pwoteyin ki mete po a, zo a ak veso sangen yo an bon sante. Li netwaye vwa respiratwa epi ede w evite rim avèk grip. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon an. Jodi a nou te pale de gwayav, gwayav ki gen anpil enpòtans ke ou menm petèt ou pa t konnen. Ou menm ki konnen plis sou gwayav, ou ka ekri sa nan yon kòmantè. M ap di w pataje emisyon an, like, kòmante, epi si w potko abòne tou abòne, di zanmi w, frè w ki pa konnen yo vini konnen anpil bagay de emisyon an. Ou kapab swiv nou sou YouTube, Facebook, Twitter, epi sou Zeno Radio. Ou ka swiv nou sou echojournal.net. www.echojournal.net. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.